Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. M ap mande w pou rale ti chèz ou pou chita paske Vanessa pote yon bagay serye pou nou jodi a. Nou konnen toujou ap panse ansanm avèk nou jodi a, mwen pral montre w kòman ou kapab prepare yon sewòm vitamin C lakay ou, bagay nòmal nèt pou w ka vin pi bèl tifi, pi bèl ti gason, pou w kapab vin gen yon vizaj ki sen, san bouton, san tach. Si po a dilate tou, l ap ede w pou w kapab sere po a. Si w gen ti twou nan vizaj ou, l ap regle sa pou ou byen rapid. W ap gade sou tab mwen an la, w ap wè mwen genyen 2 fwi. Mwen genyen sitwon jòn, mwen genyen zoranj dous. Se 2 sa yo w ap genyen bezwen pou kapab prepare sewòm vitamin C a ki pou al netwaye vizaj ou, ki pou vin fè w vin gen yon lòt vizaj ankò, yon vizaj byen reyonant. Oke? Si toutfwa ou anbarase ansanm avèk vizaj ou, ou santi vizaj ou, ou pa twò konfòtab ansanm avèk li, ou kapab swiv videyo a, ou p ap regrèt. Pa bliye, pandan w ap gade videyo sa, ou kapab kite yon like pou mwen si toutfwa ou renmen videyo a. Oke? W ap gade la, tout, mwen gentan lave yo deja, nou konnen avèk kisa mwen toujou lave fwi ansanm avèk vejetal mwen avan ke mwen sèvi avèk yo. Mwen fin kale yo, mwen pran po yo, se po yo n ap bezwen. Oke, apre sa ou ka sèvi avèk sitwon, ou ka sèvi ansanm avèk zoranj lan, ou ka manje l. Lòt bagay n ap bezwen ki se rose water, dlo woz, flè woz, se yon plant ki gen anpil vitamin pou po. Si toutfwa ou poko sèvi ansanm avèk li, mwen voye w al fè eksperyans lan pou wè, apre w a tounen anba yon videyo, w a di m kisa w wè. Lòt bagay n ap bezwen ki se lwil grenn zanmann. Mwen pran demi kiyè lwil grenn zanmann. Mwen mete lwil vejetal gliserin. Oke, se sa w ap bezwen. Apre sa, mwen mete tou lwil kokoye. Lwil kokoye gen anpil benefis pou po. Lè w ap gade anpil movie star isi nan peyi Etazini, se avèk lwil kokoye yo retire mekòp nan vizaj yo. Lwil kokoye a a ede vizaj ou rete jèn tout tan. Apre mwen fin rache tout bagay sa, w ap wè mwen te kouvri l ansanm avèk yon papye, mwen kite l poze pou 15 minit. Apre 15 minit, mwen mete l nan blendè, mwen byen blende l byen fen. Ou p ap mete lòt dlo ladan l. Sa w ap mete yo, se yo menm w ap mete pou w ka vin genyen yon bèl vizaj. Mwen konnen tout moun ta renmen gen yon bèl vizaj, oke? Pa gen yon moun k ap viv sou tè a ki pa ta renmen pou vizaj li pa ta bèl. Apre mwen fin blende l, mwen koule l nan paswa, w ap wè vitamin C m nan la, li menm li byen bèl, byen santi bon. Kounye a m ap ajoute kantite ki ka ban mwen 2 grenn vitamin E. Apre mwen fin mete li ladan l, w ap gade la, w ap wè mwen byen melanje l. Oke, pou m ka jwenn tout benefis ke m ap bezwen pou vitamin, pou sewòm sa pou vizaj mwen. Eskize, mwen t ap gade yon bagay. E kounye a la w ap wè mwen, sewòm mwen an, li menm, li prè. W ap mete l nan yon bokal, oubyen ou kapab mete l nan yon ti boutèy. Jan w ap gade la, ou kapab konsève l pou 5 a 6 mwa. Rezon ou pa bezwen mete prezèvatif ladan l, tout sa ou itilize yo, yo pa genyen dlo. Woz, dlo woz la li menm, li deja gen prezèvatif ladan l, li oke. W ap gade la, w ap wè sewòm vitamin C mwen, li prè pou m sèvi. Oke, w ap gade mwen itilize yon ti boutèy sewòm. Kounye a mwen pral pase l nan vizaj mwen pou ka wè kòman pou kapab itilize l. Se lè ou fin savonnen vizaj ou, ou seche vizaj ou avèk yon sèvyèt ki pwòp, epi kounye a ou aplike l nan vizaj ou. Ou ka kite l pou tout jounen an. Ou ka itilize l 2 fwa pa jou. Ou itilize l maten, ou itilize l aswè avan w dòmi. Si ou gen yon timoun ki nan laj 10 a 12 an, ou kapab itilize l nan vizaj li tou. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!